E di nou non, kòman w ap viv fèt la? Monchè, se yon fas, Greg. Mwen, yon seri de bagay bò isi a la, mwen wè ki trè enteresan. Mwen wè vil Dànmari trè fòmidab. Men, yon seri de pwoblèm mwen wè, ke mwen wè petèt si sa te ka fè yon bagay ki pi meyè avèk li. Paske lè w gade, ou vin la, pou vin la, menm ti kannòt sa yo w ap gade la, se yon danje pou moun sa yo ki monte sou li. Mwen menm m te vle pase. M ap vin la, gen yon pakèt dlo. Ou pa ka janbe dlo a, gen yon pakèt labou pou antre nan yon plaj konsa. W ap gade, si yo te fè yon vèsman, fè yon vèsman pou fè touris vin la sèlman, bagay sa t ap bèl anpil. Menm dlo pa gen pou bwè. Li bèl, event lan bèl. Paske m se yon nèg ki vwayaje dans le monde. M al an Afrik. Lè w al yon plaj konsa an Afrik, men se mèvèy. An Afrik, wi. Bò isi a la, w ap pran bon atmosfè, w ap gade yon seri de bagay, m ap gade la, m wè se Ayiti mwen menm pèsonèlman, m gen 50 an m ap viv Ozetazini. Yon seri de bagay. Ayiti e peyi m. M se yon Ameriken k ap viv 50 an Ozetazini. Jan m wè pèp la ap viv la menm. Men m gen frè m la, e kriye m ap kriye pou pèp la. M pa konn kòman yo viv. Ou vin la, m ta renmen achte, m ta renmen achte dlo pou tout moun pou yo bwè la. Pa menm gen dlo pou bwè. Poukisa pa gen yon moun ki pou planifye ke, menm si se pa touris sèlman, men lokal la sèlman, prepare pou yo. Si m bezwen itilize bathroom, kisa moun yo ap fè? E pa kritike sèlman m ap kritike non, men vil la Maria li bèl. M sot pran bèl plezi nan Gracia Delva avan yè swa la. M ap pase nan pèp la la, lè m di sa men, mwen rejwi, mwen kontan, mwen vin. E m ka di w sa, si la bèl konsa toujou an desanm nan fò m tounen. Paske nou gon fredi laba k ap bat nou. Mwen vle retounen nan peyi m. Ayiti e peyi m. Ayiti e peyi m. Se premye fwa w vin nan fèt sa? Premye fwa. Mwen renmen Ayiti anpil. Mwen renmen Ayiti. Mwen vle viv Ayiti. M kite Ayiti depi lè m te gen 16 an. Pou m wè peyi m nan konsa. Ke Bondye beni nou mesye. Pran kouraj. Viv an pè. M ap wè nou ankò lòt ane. Pou Ayiti. E monchè, regilyèman m te konn vini chak ane, men gen apeprè 6 an depi m pa vini. Depi lè te gen afè y ap tiye moun nan zòn Lawa, ou konprann? Se sa k fè m pa t vini, men kounye a tout bagay rantre nan lòd. Donk, vin jwi plaj la. Ok, men ou vini la maten an, kòman ou gentan wè aktivite a la? Bon, se yon bagay bèl djòdjò, tout moun ap pete, ou konprann? Erezman gen distraksyon sa a toujou. Ou wè gen vi toujou pou Ayisyen yo? Wi, wi, wi. Sitou Ayisyen ki pa ka vini, Ayisyen dyaspora ki pa ka vini nan fèt sa. Kòman ou wè sa? Ki mesaj ou ta voye ba yo? M regrèt sa anpil pou yo ke yo pa ka vini. M swete ke ane pwochèn tout moun va ka vini paske plen moun ta vin la men yo pa ka vini. Ou konprann? Prèske tout staff, zanmi m, fanmi m ki konn vin bò isi a, yo pa vini ane sa. Ou konprann? Men ane k ap vini, w ap envite plis moun nan fèt la? Wi, sètènman, sètènman. Men fòk ou konnen, sa k koz tout bagay yo, se ensekirite Pòtoprens lan, ou konprann? Ebyen kounye a pou moun sot lòt bò, pran avyon rantre Wanament, se yon bagay ki vin enposib. Nou gentan nan mi jounen an la, kòman w ap enjoy fèt la menm? Oh wi, men m enjoy li deja. Paske m te nan bal, m te nan tout. Men la ya, la ya, m enjoy li. Ok, mèsi. Mèsi. Mwen, jan fèt la konn ye, paske sa fè m 2, 3 ane m ap vini konsekitivman. Men lòt fwa yo, yo konn pi kantite moun konn plis. E m sezi m wè jodi a la, moun ka vakye tout espas la alèz, kote ke pa gen brouhaha. E nòmalman konn gen bann ki konn abitye vini tou. M wè ane a pa gen bann, pyès la pa tèlman bèl. Men kòman w ap viv fèt la ou menm? Bon, m jis viv li kanmenm, m amize m kanmenm, men m konn pi byen pase lè sa yo. Ou akonpanye, w ap byen pase la? Wi, m akonpanye ak zanmi m, m jis poze m pran ti presyon. Ok. Men ki jan w ap kèk pwomosyon pou fèt la lòt ane pou plis moun kapab vini? Monchè, m ta swete lòt ane, m pa konnen si se dirijan oubyen moun Dannemarie Loko k ap jere òganizasyon fèt la, jis pou yo kanmenm leve nivo a. Yon mo pou moun ki ta renmen vin nan fèt la ki pa kapab vini. Ah bon, mwen menm m panse kanmenm si gon moun ki pa vini, m swete lòt ane pou tout moun vini pase fèt la yon bèl anbyans, li vrèman bèl. Ou konprann? Pa gen pwoblèm. Se fyète pou nou, se paske peyi a kraze ki fè nou pa wè plis anbyans, plis aktivite. Men dan letan pase yo, se te konn gen pi, te konn, bagay yo te konn pi anfòm, te konn gen moun ki soti tout kote, menm nan nò, moun soti Pòtoprens, pou vin isit, men pa rapò a wout yo vin bloke a, pa gen moun ankò. Prèske moun depatman an avèk kèk moun nan sid la ki fè fèt la pou nou. Kòman w ap enjoy ou nan fèt la la? Ebyen, n ap enjoy nou, n ap degaje nou, n ap fè mwayen ke nou gen. Pou nou te fè pa gen batay, pa gen anyen, pa gen tèt kase. Ou gentan pran ti lanbi w, ti kann anana w? Tout sa m ka pran m pran. M pran tonmtonm nan, m pran pwason, m pran. Men pa rapò avèk vil Dannemarie ki pa konn gen anpil pwason, nou wè la gen anpil pwason. Anpil pwason, bon.